la nan peyi a. Les hommes du secteur démocratique. Hein? Moi qui suis un grand enquêteur, vle l kou pa vle l, m gen 3 milyon chinwa k ap travay nan peyi a, e yo toujou mete m sou de bòn pis e yo toujou ede m travay. Aprè Lèzetazini Damerik nan peyi Dayiti, se mwen ki gen pi gwo sèvis de ransènyeman. E m konn mennen ankèt. M pa t wè nan tout nèg ap pale, p okipe nèg. M pa konn joure, m pa konn fè bwi ak nèg. M pa konn joure manman nèg, m pa konn joure marenn nèg. M konnen to ou ta, m ap gen rezon. Sèl sa m konnen. Lè w wè m touche yon dosye, to ou ta l ap vini. Nou mèt poze. Touche, kite yo joure. Depi w touche yon dosye, ou mèt wè y ap pale anpil, kite yo pale anpil. To ou ta. N ap gen rezon sou yo. Medam, mesye, alepòk, de nèg tankou André Michel, phtk degize, sètadi tèt li, tèt li parèt André Michel, dèyè l ke l menm se phtk. Nenel Cassy, tout nèg sa yo ap fè bwi nan larepiblik, m pa t janm pran yo oserye. M pa t janm pran yo oserye. M te menm ba yo ti non phtk degize. Pou ki rezon? Ou pa ka nan opozisyon, w pap touche nan leta pandansetan w ap fè kay. Ou pa ka nan opozisyon, w pa janm gen djòb pandansetan w ap bati vila. Epi, Nou mete chinwa yo o travay. Lè yo ap travay lè m al gade m jwenn m jwenn Andre Michel se vwazen nonm ki rele Rony Celestin an nan Tomasen. M di o! On nèg asid konsa epi l bati gwòsè bout kay sa la a nan figi Rony ret menm kote a Rony Celestin. Yo, e vwazen nèg sa yo ye wi si youn pa wè lòt pita de fò l al frape pou l mande èske lòt la anfòm wi. M di, èske se serye w di m la? Wi, mwen, men ki bò m rete? E pa la m rete tou. M di, o! Lè m al frape pòt Nenel Cassy, se yon nèg ki pran bidjè peyi a k depoze nan palman, k al chita a Renold Dib pou al mande Renold Dib kisa k bon pou ou nan bidjè peyi a. Retire sa oubyen mete sa? Kisa pou m retire? Kisa pou m mete? Sètadi bidjè peyi w wi k depoze nan paleman wi. De twa ti vwayou sanginè nan peyi swadizan politisyen yo pran hein yo pran bidjè peyi a yo mete l nan valiz yo y al chita kay nèg sektè prive pou y a pral di yo kisa k ap bon pou enterè yo nan peyi a. M di, oh! E sa nèg sa yo fè peyi a? Epi depi lò, m rele sektè mafya a, sektè gang nan, sektè ti grangou a k rele tèt li sektè demokratik e popilè a, m rele yo phtk degize. M pa vle, depi lò a, de 2018 a no jou, m pa vle wè yo. Paske m gentan wè se yon pakèt ti grangou k ap jape. E poutèt sa, John Colem Morvan rayi Jovenel pase tout moun ki genyen nan peyi. Depi lontan m ap mande Jovenel Moïse arete vwayou sa yo k nan SDP k ap fè bwi nan tèt moun maten midi swa. Arete vagabon sa yo! Paske yo pa moun, se pa anyen k serye vre yo bezwen pou peyi a. E l pa fè l, e li kwè l. Nèg yo al kay Renold Dib, mande Renold Dib kisa k bon pou ou? Hein? Kisa pou n retire, kisa pou n mete, kisa pou n asepte nan bidjè peyi a? Bidjè de la repiblik wi k depoze nan parleman. Kote pèp vote yon seri de vwayou wi pou swadizan senatè wi pou al reprezante yo. Hein? Epi medam mesye, nou vin jwenn se Renold Dib ki bati kay pou vwayou yo. Andre Michel jis nan kote l rete Jakmèl, se Renold Dib ki fè fè kay pou manman l. Se Renold Dib ki ba l kay e k ap bati kay Laplèn pou li. Se menm Renold Dib la k ap fè l gen ti kay li Tomasen bò wot Rony Celestin. Epi sa vin ap pale sou moun. E menm Renold Dib sa a bay yon ta de radyo kowonpi nan peyi a yon ta de reklam pou fè André Michel sa l ye jounen jodi a. Sa vle di depi gen pwoblèm nan peyi a, jounalis la p ap fè anyen ke pran telefòn li, André Michel kisa w panse de tèl bagay? André Michel kisa w panse de tèl bagay? De ti vwayou, medam, mesye, ki pa gen ora menm. Yon manman, m te gen dwa di, menm yon gazèl bèf pa genyen. Sètadi lè l fè houp, vwa l rive sèlman nan jaden an. De nèg yo pa konnen non seri de depatman. De nèg lè yo pale yo pa ki pa gen respè. De nèg nilpa ki pa gen yon ora nasyonal. Epi se sa yo, nèg Renòl Dib yo peye yon ta de jounalis kowonpi fè nèg sa yo vin vedèt nan politik. Vin vedèt nasyonal nan politik. M di gade sa anpe nèg swadizan jounalis yon seri de medya ka fè nan peyi. Ou ta gen BBJ entènasyonal, ou ta janm tande vwa André Michel ladan jiskaske l kraze? Ou ta gen de radyo serye nan peyi, ou ta tande vwa Nenel Cassy ladan jiskaske l kraze? Yo vann yo, yo fè yo vedèt, jounen jodi a men se yo ki mete avèk Ariel Henry, phtk, men sa yo fè nan peyi a la. Lasasina de Jovenel Moïse, lè l t ap vini, se yon bagay ki prepare pa la mafya depi 200 zan wi. Lè m di w prepare pa la mafya depi 200 zan, m konn sa m ap di. Kòman la mafya fonksyone? La mafya kreye pwòp opozisyon pa l. Tankou yo met prezidan yo, an menm tan tou yo mete anfas. Lè Renold Dib, Kiko Sen Remi bezwen fè afè yo. Se Andre Michel ak Nenel Cassy wi yo bay lajan pou kanpe anfas Jovenel Moïse. Epi lè yo rele Jovenel Moïse leswa, yo di prezidan nou ka fè peyi a kal pou ou wi, prezidan menm tèt li cho, èske se vre, èske se vre, enben men sa pou ba nou, men sa pou ba nou, men sa pou kite nou fè men tèl bagay, men tèl bagay. Epi Nenel Ka, epi Kiko Sen Remi avèk towo k rele Renold Dib la, yo rele ti esklav yo, yo ba yo sa pou yo ba yo a, epi yo voye manifestasyon an a minwi. Yo wont pou yo vin devan w pou yo di manifestasyon kanpe, yo pa konn sa pou yo di, yo voye manifestasyon an a minwi. Ou menm menm ou ta gen pitit ou ta gen, ou ta gen manman w, ou ta gen frè w, ou ta gen sè w, ou ta kite l al nan manifestasyon a minwi? Èske nou wè sa k pase an? Mafya a òganize l, li met prezidan l, an menm tan tou l kreye opozisyon l. Sa se nan peyi kote ke jèn gason, jèn fanm pa pran responsabilite yo. Sa se nan peyi kote ke inivèsite kraze. Si te gen inivèsite nan peyi a la, se yo ki t ap bay desten peyi a wi. Hein? Se paske inivèsite kraze nan peyi a. Se dwòg, se dwòg dilè sèlman, se pitit dwòg dilè sèlman k ap mennen. Se vòlè sèlman k ap mennen, se gang sèlman k ap mennen. Ki fè w ko wè sa rive la.